Charly, m panse ke ou di ke ou te bezwen mwen pou kapab mande m kèk enfòmasyon. Bon, m panse mwen disponib e dispoze, nou kapab pale. Wi, frè Ama, jis ke yon bagay m vle di w, e avan tou, m gen 3 kesyon pou m poze w. Premye a se, kòman w santi w nan levanjil la, frè Ama? Kòman mwen santi m nan levanjil la? Bon, m kapab di, sè Narly, mwen santi m alèz nan levanjil la, alòske pakou mwen te fè lè m potko asèpte Jezi, mwen regrete pakou sila yo. Men, alòske mwen menm mwen vin jwenn Jezi, m panse se yonn nan pi meyè chwa ke mwen fè nan vi m. Alò, mwen santi m alèz dèske mwen lakay Bondye. Dakò. Dezyèm kesyon, èske w santi w byen mache devan Bondye? Bon, èske m santi mwen byen mache? W ap byen mache nan levanjil la oubyen èske w santi w dwat devan Bondye? Men, jistèman, sè Nelly, poukisa kesyon sila yo? Paske m panse sa montre m ke ou gen yon dout nan ou menm de mwen menm. Pa tèlman, frè Ama. Men se jis, avan tou, m te gentan di w m pral poze w 3 kesyon. Sa k gen la bèl manman? Nou poze. Kòman sa ye la? Nou la. Ok. Ou santi w anfòm la wi? Anpil. Trè byen. E cheri, fwa dènye mwa pase, ou te gentan di lwen m, men m pa t gentan jwenn chans pou m kapab rele w. Men jodi a, donk, se chans mwen pou m kwaze avè w. Ou konnen, donk, kote fè a cho, donk, se la yo bat li. Kòman sa? Bon, ou deja santi sa m vle di a. M pa konprann non, si m te konprann m pa t ap mande w. Depi nan fason w ye nan sèl ou cheri, ou pa gentan wè sa m vle di la? Ki fason m ye? Oh, pa fè sa. Oh, oh. Gen moun ki ta sipoze di w nan ki fason w ye? Men m menm pa konprann nan fason ke w ap pale ansanm avè m nan, m pa konprann sa w ap di m nan. M ta renmen pase yon sipè moman ansanm avè w. Yon sipè moman ansanm avè m? Oh yeah. Kòman sa? Pase yon moman avè w, Sean. Kòman ou oblije mande kòman sa ankò? Pou ki rezon ou di m bagay sa? Kòman pou ki rezon m di w li a? Paske m pa konprann sa w ap di m nan, m pa wè pou ki rezon ou di m sa. Ok, ou vle m vini dirèk avè w? Yes, m anvi konprann. Bon, dezyèm kesyon, èske mwen santi m dwèt devan Bondye? Mwen kapab di, natirèlman, nou tout, lòm antyèman, nou tout fè peche. Alò, nou se pechè. Sa pa pral vle di ke mwen dwèt devan Bondye, men alòske chak peche ke mwen fè, mwen rekonèt yo, mwen toujou admèt pou m mande Bondye padon de peche mwen yo. Men, dwat devan Bondye, m kapab di, osito ke Bondye li menm li fin lave m de tout peche yo, m kapab di, mwen parèt dwat devan l. Dakò, pa gen pwoblèm. Twazyèm kesyon. Èske Bondye pa janm revele w? Èske Bondye pa janm revele m? Bon. Waw, Chanelly. Ok, m vle w ede m silteplè, m vle w klè avè m. Si se yon bagay kòmsi ou vle pataje avè m, m vle w rive dirèkteman de sa ke w vle di m nan. Frè a, m te di w m te gen yon bagay pou m di w, men se aprè m fin poze w 3 kesyon yo ke m t ap di w men sa m gen pou m di w la. Jiskaprezan la, m gen pou m di w sa m pral di w la. Èske Bondye pa janm revele w de anyen? Ok. Non, mwen pa fè revelasyon kòmsi de anyen. Ebyen frè a, mwen pa nan lapriyè. M panse ke yon moun tankou yon òm de priyè, si w te yon òm de jenou, ke Bondye t ap revele w de bagay. Trè souvan sè Nerly, li pa oblije sa. li pa oblije fòseman kòmsi yon moun ka fè tout tan l ap priye epi Bondye pa revele l de anyen. Konsa tou, epi tou Bondye itilize moun ke li vle. Jan ke ou di l la, ou montre m ke Bondye swa revele w yon bagay kèlkonk, pa vre? Ebyen frè Ama, m pa gen anyen m ap kache w ankò. E m pral di w sa m wè a. Pa gen pwoblèm. Ok, Bondye revele w yon mesaj pou legliz la. Non sèlman pou legliz la, e se yon mesaj legliz la ap kontan tande, e espesyalman pou ou menm. Talè sè Nelly, m panse ke Bondye pa ka revele w yon mesaj pou legliz la. Sa montre m ke mesaj la gen bon ti tan la. Epi ou dakò asèpte fè legliz la soufri nan sans sa? Donk, m pral rele yon taksi moto, e n ap moute moto a pou al lakay mwen. Donk, lè w prale, petèt, m ap ba w kòb pou manje espageti answit. Ou serye ak sa w di a? Hum? Poukisa w pran men m an ou menm? Oh, si w pa t sanble. Paske m panse w gen yon dout de mwen menm. Si w pa t sanble a sa m te di w la, m pa t ap janm ka rive di w li. A kisa m sanble menm? A kisa w sanble? Lè m rive lakay mwen avè w, m ava di w a kisa w sanble. Non, ou ka di m sa depi la. Pa okipe m. N ap pran moto, nou prale. Annik lè m rive, m ap tou di w a kisa w sanble. Gade, sa w panse de mwen an, se pa sa l ye tande. Ou ka wè fason m abiye a, ou doute de mwen menm. Se jis, m ka renmen stil la, m mete m konsa, men sa pa vle di pou sa w pran m nan pa sa tande mesye. Epi, pran sa kòm yon leson. Jan w wè moun nan, ou ka wè moun nan yon fason, ou gentan doute de li. Se pa sa l ye vrèman. Tande, retire sa nan panse w. M swete w konprann. Ey! Ey, demwazèl! Gad istwa a. Kèt! Ou kwè sa manzè di a e pa sa l ye vrè? Depi nan stil manzè menm, kiyès moun ki pa pran manzè pou yon fanm pwostitiye menm? M ap anplwaye yon estrateji pou ou tande. M a kwaze w ankò. Bon, antouka sè Nelly, m panse ke si tout fwa ke ou gen yon bagay ou vle pataje avè m, m panse ou te ka klè jis pou kominike m sa. Non frè Ama, m pa gen anyen pou m pataje ansanm avè w. Sèlman m ap ankouraje w ke ou priye, ou pran jenou, ou s on òm. Homme de Dieu, homme de prière, wap pran jenou pou priye pou Bondye kap revelew, paske Bondye vle pale ansanm avèw. Bon, pa gen pwoblèm, map kontinye fè sa. So, mwen toujou kòmsi priye, men m si ke mesaj la ou konnen l deja. Men poukisa ou menm ou chwazi fè ridikil ke ou pa pataje sa avè m? M pa fè ridikil frè Ama. M swete w fè tout sa m di w fè yo. Ok bon pa t pwoblèm m dakò sè Manli. Ebyen mwen pa rete non. Non pa gen pwoblèm non n ap wè yon lòt jou. Dakò mèsi. Dakò frè Ama. E dènye konsèy ke m gen pou ou, pa kite pèsòn moun kite w tonbe nan tantasyon. Bon, dakò sè Nali. Mèsi. Bòn jounen. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ouf. Genlè frè Ama pa yon moun ki lapriyè non. Si frè Ama te bon jan lapriyè, bon lamante, fò ke sa m santi a, frè Ama te dwe santi l tou. Antouka, Jezi konnen. Kevens. Chérie. Kisa m ye pou ou? Oh. Kòman kisa w ye pou mwen an chérie? Bon, ou madanm mwen. Kisa w di la? Madanm mwen, se pa madanm ou ye? Ok, madanm ou. Se pou sa chak mèkredi ou pa dòmi nan kay la? Sa yon pwoblèm cheri? Èske se pou sa chak mèkredi ou pa dòmi nan kay la di m? Bon cheri, m deja di w chak mèkredi mwen an vwayaj pou travay la. An vwayaj pou travay la? Wi. An vwayaj pou travay la? Ki travay ye la? Sa vle di, Pou m pase tout tan sa avè w, sèl mèkredi m pa dòmi nan kay la epi sa ba w pwoblèm? On travay m pa menm okouran de li. Hein? Bon, kounye a, ou bezwen tounen ak menm bagay travay sa la ankò? Menm bagay travay la, li dwa tounen wi, paske se yon dout li ye, yon dout ou mete la ki pa janm ka fini. Mwen, franchman, m pa wè sa k ap ba w dout la. Ou pa wè? Hein? Ou pa t ap janm wè. Tout jounen se yon kesyon travay, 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 travay. Kevin, fò ti mete w nan plas mwen pou wè. Mete w. Si m te nan plas ou, m t ap konprann ou. Ou t ap konprann mwen? Wi. Franchman, Kevin, si m pa te janm di w mete w nan plas mwen, paske ou pa t ap janm ka konprann mwen vre. Jan w ye a, ou pa t ap janm ka konprann mwen. Pou m te di w mete w nan plas mwen. Se ou menm ki pa ka konprann mwen wi cheri. Tout jounen ou sou fè diskisyon, sou koze travay, travay, travay. Ou pa janm ban m souf nan kay la menm, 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 menm. Men lòtrejou, m ap pale avè w, m di w m pral avè w nan travay la. Tankou, nan demen maten lè pou n ale, ou di nan lè m leve a ou p ap ka ale. Men, ou wè lè sa, èske w konn wè moun deyò nan katye sa lè sa? Di m. Men sa lè sa m al travay cheri, se a lè sa pou m ale. Èske pwoblèm nan nan mwen toujou la? Wi, pwoblèm nan nan ou toujou. Pandansetan m di w ann ale, ou di ou pa prale nan lè sa, epi se mwen ap bay tò toujou. Mwen pa konn mache nan lari a lè sa. Mwen se yon moun m ye lè m te mache a. Si w te vin konnen, ou ta pral ake m yon lè. Ou t ap rele nan travay la, ou t ap di konsa, w ap vini an reta. Men ou deja konnen cheri, jan de travay m ap fè a, sa vle di m pa ka an reta. Ki jan de travay? Ki jan de travay? Wè cheri, m ta renmen w stop ake bagay travay sa. Stop? Pase lòt jou m di m ap al ak ou, se ou ki pa t chwazi ale. Ok, m gen pou m stop ake travay la. Ake jan de bagay sa, m gen pou m stop. Paske m ap kite kay la. W ap janm pa fè plezantri, kòman w ap kite kay la? M ap kite l. Ki kay w ap kite a? Kay sa. W ap kite kay la? Ou tande wi. Ok Kami, di m Èske ou seryez nan sa ou di a? Gade m byen pou wè. W ap kite kay la? Wi. Lè w kite kay la, ki kote w prale? Dayè, pa manke kay nan zòn nan. Lè fini, li gen yon gwo legliz nan zòn nan. Pou m al dòmi ladan? Legliz? An! Ok. Sa raple m, an, lòtrejou se pou sa m te wè w al ti frè legliz la. An, se kay li te gentan lwe pou w al jwenn li. Kòman sa? Hein? Kòman sa? Lòt jou m te wè w wi, avèk ti frè legliz la. Kon m pa janm di w anyen, men mwen, m gen dout de sa tou, paske lòt jou m wè ak ti frè legliz la, m pa menm konn sa w ap regle avè l menm. M ap regle avè l? Wi, ok. Sa w ap regle ti frè levanjil sa? M p ap regle anyen avè l non. Ou p ap regle anyen avè l? Men, ti cheri, si m te avè l la, m t ap diskite avè l la, li t ap konn kijan pou li te ban m verite. Si w te avè l? Ou tande wi. Kami, pa chache m enève, ou wè m dou avè w, pa chache m enève avè w tande. Ou ka enève wi, Kervens. Poze w ake jan de bagay sa w ap vin fè sou mwen la tande. Ki jan de bagay? Ki jan de bagay? Ou pa wè ki jan de bagay w ap fè? Tout jounen se yon kesyon travay, travay, travay. Ou pa vle ban m souf nan kay la menm? E ou ki pa vle ban m souf paske ou pa vle di m verite. Ok Kami, m ta renmen w di m kisa ou bezwen m ba ba w li. Ou bezwen lajan ou jwenn li. Ou manje alè, ou bwè alè. Kisa ou te bezwen ankò la? Ou alèz, ou pa manke anyen. Kisa ou bezwen ankò? Di m, di m kisa ou bezwen. Verite. Epi tou, lòt jou m wè ak ti frè levanjil la, pa vin fè m doute non. Pase si m doute li p ap bon pou ou tande. E ou k fè m doute a. Yow, yow, ann pale nan sans, nan sans m di w sa menm. Yow, ou pa ka di ou se, ou se, swadizan, yo kisa, e, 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 e. Yon kretyen, yon homme de Dieu. Woy, yo m pa ka tande mo sa menn. Ok, ou se yon homme de Dieu pa vre? Wi. Poukisa, poukisa, shit man. Poukisa se ou menm, ou menm ankò ki ap atire Loudjine sou ou menn? Yo, yon kretyen, yon kretyen. Talè, m ap. Tankou. M ap kòman? W ap fè sanblan ke ou menm w ap preche Loudjine, poutan se atire w ap atire Loudjine plis sou ou menn. M pa rive wè au sujet de la. Ok. Yo, m santi m about anndan kay la menn. M bouke di w sa. Yo, Loudjine, Loudjine pa pran w nan sans, nan sans ou panse l pran w lan non menn. Men ou toujou rete, ou toujou rete la menn, ou toujou rete la Loudjine, Loudjine menn. Ban m ede w retire dout sa nan tèt ou. Anfèt, sa w panse kòmsi de mwen menm pa rapò de Loudjine nan pa gen okenn egzistans. E kisa m panse? M panse, sa m panse a menn, m kwè se sa l ye menn. E w ap bat pou sedwi Loudjine menn. Yo, kòman, ou pa ka di w yon kretyen menn epi w yon sediktè dèyè l menn. Waw. Paske se, shit man. Tande, silteplè, fon ti tande m. Ou di yon mo la ki se yon sediktè. Alò, m panse yon sediktè se yon moun kòmsi misyon l mache sedwi fi, ou di mwens pou l kapab kòmsi renmen avè l. Mwen di w klè, mwen se yon kretyen. Misyon m se ke pataje bòn nouvèl la ki se retou de Jezi Kris. M gon kay, m mete èkondisyone ladan, se kòmsi mwen m toujou cho. Depi m rantre anndan kay sa, se yon pwoblèm pou mwen. Fò cho Kevens paske ou pa janm di verite. Kòman ou ta vle w nan kay men si w mete èkondisyone ladan, li pa gen verite kòman ou ta vle li ta cho? Hein? Se se espre w fè wi pou fè kay la cho depi m rantre la, se tankou se nan yon lanfè m rantre, se kòmsi se nan yon dife m rantre. Pito m al pran van deyò a paske depi m anndan kay sa. M pa santi m alèz menm. M cho kon dife. Avan w pran van deyò a. Ou gen pou w vini yon jou nan kay sa ou pa wè m. Epi, gen de bagay pou pa di tande Kami. M soti kite la pou ou. M di w sa deja wi menn. Vire tounen Loudjine anndan kay la, ti bouch a. Yo, kisa w gen nan bouch ou menn? Yo, ou bobo a Loudjine deja wi menn? So, mwen sa w di a li vrèman plezant, anfèt. Yo, m pa t menm serye m ap pale la wi menn. Tande. Mwen di w mwen se kretyen, m pa gen mil dwa. Yon kretyen kòmsi li gen dwa aprè le maryaj pou l rantre sijè de sa ke w ap pale la. Anplis tou, mwen di w klè, misyon mwen a Loudjine, sa k te fè pèmèt mwen kwaze a Loudjine, se ke pakou evanjelizasyon mwen. Èske w ka anpeche Loudjine kòmsi vin asèpte Jezi? Ou pral fè sa tou? Yo, preche w ap preche Loudjine la menn. Yo, kite m di w sa menn. M soti nan lari a, m wè ap antre. Se kesyon de ti bouch Ama. Jan, jan, e, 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 Ama, Ama pale ansanm avè l. Y ap pale de ou menn jan ti bouch ou, ou pa bon ansanm avè l. Se sa ou di m, pa vre? Men poukisa, poukisa se de bouch ou toujou ap pale menn? Ok, m pa konnen kòmsi ki, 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 ki dezi Loudjine kòmsi met nan tèt li pa rapò. So, m pa, m pa okouran de sa ke w ap pale la. Misyon pa m se ke, misyon m, mwen vle fè Loudjine konnen levanjil la. Paske li di m, li bezwen enfòmasyon jis avan ke li menm li asèpte Jezi. Ama, nan sans ke ou pran Loudjine ye a menn, ke ou di w ap preche levanjil la, li pa pran l nan sans sa. Sans li a byen okontrè ke sans ke ou panse a, man. Yo, yo, Loudjine pa sou sa vre non, man. Yo, kite m di w sa tande, man. Bay Loudjine vag pou mwen, silvouplè. Sinon, sa ou resevwa se pa ok. Ok. Sèl sa m ka fè la, se kite kay sa. Se kite kay sa. Mye vo m kite kay sa, olye m ap viv ak yon dout ki ka tiye m nan kay sa. Mye vo m kite l. Paske m ka mouri ak dout.